nan yon ti bal New Look, kote moun t ap enjoy. Ebyen, gen seri de Ayisyen yo menm yo deside leve goumen nan bal la. Franchman, men kilè n ap konpòte nou tankou moun? Nou pa sivilize. Franchman, nou refè l ankò. Nou te goumen deja sou bato a, ebyen, nou goumen ankò fwa sa. Nou lèd. Tout kote n pase, e konpòtman nou dezagreyab. Franchman, se terib kounye a pou ti senp jalouzi, nèg ap fè lèd, nèg ap goumen. Franchman, se terib. Nan goumen an, daprè sa yo di, bato a te prèske menm chavire menm, paske moun ap kouri al pran refij nan lòt bò, epi bato a menm l ap panche. Se grav. Kounye a la, lè yo pa prete nou bato a ankò, pou nou kapab fè, pou nou kapab enjoy, fè lafèt jan n ap fè l la, ebyen, n a di, kounye a la, nou pral di se rasis moun yo ye, paske se Ayisyen, paske se, men se nou pwoblèm nan. Nou pa bon, konpòtman nou pa bon, nou pa chode, nou pa nan peyi nou, nou nan peyi moun, nou pa ka konpòte nou byen menm. Franchman, kote sa la, pou n ap goumen antre nou la, kote sa la, nan l'union fait la force, non, sa se division fait la force. Enposib menm. Nou refè l ankò, nou regoumen ankò sou bato ankò, men. Franchman, se grav, men. Se grav, men. Yon ti bagay pou enjoy, ou wè se goumen moun nan vin goumen menn, se terib menn. Franchman se tris, se tris paske konpòtman nou pa bèl ditou. Tout nan pa kase nou menm menn. Gon lè tou fòk nou bay yon egzanp, fòk nou demontre moun nou sivilize, nou konprann seri de bagay, nou pa fè seri de bagay, franchman se grav. M ap janm chode, nou sanwont anpil. Paske se konpòtman nou sa tout tan, keseswa Brezil, nan lòt peyi, depi gen bal, Ayisyen la, pa gen, men pa ka pa gon bagay tèt chaje. Franchman, bagay la nan san nou. Kraze brize a nan san nou. Li nan ADN nou. Antouka, se tris, se vrèman grav pou bagay sa yo kontinye ap repete nan kominote a. Yon ti fèt pou nou enjoy, olye nou enjoy li, se tenten n ap enjoy.